Salut mes amours, kòman nou ye, èske nou byen, èske nou anfòm? Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou ou, kote ke nou wè sa k ap pase nan mond lan se yon bagay ki ekstraòdinè, kote ke pòt legliz fèmen, nou menm nou pa ka rete bwa kwaze sèlman pou n ap fè moun ri, pou n ap bay blag, pou n ap pote konsèy sèlman, men nou, mwen jis chwazi e prepare yon chan, epi mwen di ban m beni nanm mwen avèk nou. Sa pral depan de lè w ap gade videyo a. Mwen di w mèsi paske w ap pran tan pou tande videyo sa. Mèsi bokou paske w te chwazi monte sou chanèl YouTube lan. Mèsi bokou. Eskize m. Lè n ap mache ak Dye nan limyè pawòl li, ki bèl glwa li veye sou wout nou. Lè n ap fè volonte l, li rete kote nou, e a tout moun ki obeyi kwè. Obeyi kwè, se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Lonbraj ki va parèt, tout nwaj ki nan syèl la, souri Jezi va fè l disparèt. Pou yon dout, pa yon dout, pa yon pè, ni soupi, ni yon kri ka rete lè nou obeyi kwè. Obeyi kwè, se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Konsa nan prezans li, n a chita nan pye li, nou va mache nan wout, nan yon wout avè l. Sa li di n a va fè, nou pral kote li vle. San pè anyen si n obeyi kwè. Obeyi kwè, se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Obeyi kwè, se tout sa pou nou fè, pou nou kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Pou nou kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Si n vle kontan nan Jezi, se pou n obeyi kwè. Amèn. Kounye a nou pral li nan Sòm premye. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa suiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase nan tèt li lajounen kou lannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo, li donnen lè sezon l rive, fèy li pa janm fennen. Tout sa l fè soti byen. Men, se pap menm bagay pou mechan yo. Yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo pap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun k ap fè sa ki mal yo pap chita ansanm ak moun ki fè sa ki byen. Paske, Senyè a konnen jou moun k ap fè byen yo ap viv. Paske, Senyè a konnen jan moun k ap fè sa ki byen yo ap viv. Men, jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Amèn. Se sa, nou jwenn nan pasaj sa a, kote Bondye ap pale, li di moun ki fè sa ki byen yo, p ap chita menm kote avèk moun k ap fè sa ki mal yo. Sa vle di, ou menm ki deja nan yon movèz pozisyon, si ou pa chache aranje lavi w avèk Senyè a, ou gentan konnen plas sa a li pa pou ou. Se sa k fè, Bondye te vin aksèpte voye Pitit li mouri sur le bois du calvaire pou n te kapab gen lavi etènèl. Lefètke ou menm ki konnen ou pa bon, ou pa pwòp, ou pa diy, ou pa sen, ou sipoze chèche le premièrement le royaume des cieux, paske ou sipoze chèche premyèman wayòm dè sye paske se li menm ki kapab mennen w nan chemen ki bay lavi a. San ou pa chanje lavi w nan dènye jou sa, nan dènyè tan sa yo, nou pa konnen kisa k ap rive si w pa chache aranje lavi w, I'm sorry, paske Bondye te deja di l deja, li di yon moun ki aksèpte mache nan chemen ki kwochi a, ou deja konnen plas sa a li pa pou ou. Se sa k fè li di, li konnen tan moun k ap fè byen yo ap viv. Ou menm ki chita nan mechanste, nan ipokrizi, nan rankin, nan fè tout sa ki pa bon, n ap mande w pou kapab chanje lavi w, menm si nou pyès pa bon, mwen m pa bon, ou pa bon, nou pyès pa bon, men an nou chanje konpòteman nan dènye jou sa pou nou kapab konnen ki kote nou prale. Paske paradi a li menm, li pa fèt pou nenpòt moun. Lanfè a li menm, li p ap dous. Se sa k fè, lè nou wè bagay sa yo ap pase, nou wè vye maladi ap vini, kounye a pòt legliz fèmen, tout bagay pa fonksyone. E se pa yo menm, se pa Leta ki chwazi di pou pòt legliz fèmen non. Bon, sa te gentan ekri, Bondye te gentan wè jan n ap viv la, sa n ap fè yo, si nou pa chanje, li gentan wè ke se sa pou l fè, pou l montre nou ke li pa lwen pou l retounen. Egal la, ou menm ki te legliz, se ou menm ki konnen kòman w te ye avèk Bondye. Kisa ou te chwazi? Paske yè swa, mwen fè yon revelasyon, mwen gentan wè Jezi pa lwen pou l retounen. Chak moun ou wè ki jwenn yon grenn revelasyon, se Bondye menm ki revele l sa k pral pase. Mwen pa vle ou pran sa an jwèt. Mwen pa vle ou konprann ke se bòz moun yo ap fè. Paske nou rive nan yon dènyè tan, si ou pa chèche aranje lavi w, ou p ap kapab eritye wayòm syèl la. Kite ipokrizi, kite rankin. Pandan n ap di lave men nou, pa kole avèk moun. Pandan y ap di nou lave men nou, pa kole avèk moun, se pou nou aprann lave kè nou tou. Lave kè nou, menm jan n ap lave men nou, n ap fè anpil pridan, lave kè nou, lave panse nou, lave lespri nou, konsa n a yon bon pèp. Konsa, nou p ap viv avèk kè sote. Kisa k fè kè yon moun sote? Sa k fè kè w sote? Se paske ou wè ou gen yon pwoblèm ki pa ka rezoud. Se lefèt ke ou wè w nan movèz sitiyasyon, ou pa konnen si w ap sòti. Ebyen, kè w ka sote wi si w pa gen Jezi. Men si w gen Jezi avè l tout bagay posib. Se sa k fè yon moun ki pa chwazi mete Kris la nan lavi w, w ap viv se tankou ou pa anyen. Paske lè w chwazi degize yon moun, yon zanmi, yon frè, Bondye li menm li pa kontan paske li di, renmen frè w, renmen sè w, menm jan w renmen pwòp tèt pa w. Lè w chwazi pran yon moun, ou degize l, ou mache avèk non l, ou fè tout sa k pa bon jis pou moun kapab dezapresye l, kèlkeswa kote l te ka ye, swa nan travay oubyen nan antouraj li. Bondye pa kontan sa, paske li di, si w wè frè w, sè w nan yon movèz chemen, pran l, rele l, pale ansanm avè l, di l chanje konpòteman. Rele l akote a de, di l chanje. Se sa k fè, w ap toujou jwenn moun ki gen Sentespri Bondye anndan l lan. Li p ap pale nenpòt fason. And then li p ap derespekte yon lòt. L ap toujou vle tout sa li va di l se va bagay ki ka ede l beni. Ou menm ki chwazi yon kretyen, epi ou fè zanmi payen, kisa sa ap itil ou si payen ou chwazi zanmi l lan, se movèz chemen an li wè k ap bon pou li sèlman? Èske ou pa panse li kapab fè lide sa ki bon nan tèt ou a vire yon lòt kote? Poukisa ou pa rale l vini di l Jezi renmen l? Poukisa ou kite l pran tèt ou pou w ale nan fè sa k pa bon? Lanfè a p ap dous. San Sovè, san Bondye, kisa ou pral fè, mes amis, mes frères? Nou menm pastè evanjelik, Kisa n ap di nan dènyè tan sa a? Èske se pa lè pou nou pran jenou nou, pou nou priye, mande Bondye yon vrè direksyon pou fidèl nou yo? Ou menm dam misyonè ki te legliz lontan, ki t ap geri dè malad, nan dènyè tan sa a, kisa w ap fè? Èske w pa santi yon bagay ki di w pou w plis akselere nan sa w ap fè a, mande Bondye yon direksyon pou chak grenn moun k ap viv sou latè? Ala kriye, ala rele ki va genyen, se lè Jezi va retounen. E mwen menm avè w, kisa nou vle fè? Kisa n ap fè? Ki chemen n ap chwazi? Èske se lanfè a n ap chwazi? Èske se paradi a nou renmen? Kisa nou vle fè? Kisa nou dwe fè nan dènyè tan sa a? Èske nou vle jwe? Mwen menm avè w, nou dwe chanje. Mwen menm avè w, nou sipoze al chèche lòt yo. Ou menm ki rete nan limen balèn toujou k ap mache kay gangan paske w tande yo di konsa ke gen maladi deyò a, w ap di konsa ke ou p ap pran nan maladi sa paske ou pral chèche yon ti bagay pou pase sou kò w, paske depi w jwenn bagay sa, maladi pa gen dwa rive sou ou, ou plis kwè nan fo pwofèt yo pito. Kisa nou dwe fè nan dènyè tan sa? Nan moman sa a, ou sipoze pran jenou w, menm si Satan an pa vle, li ta vle pou se pou li ou ye, men leve men w anlè di, O non de Jezi Kri de Nazarèt m ap sèvi a! Satan pa ka dejwe m. O non de Jezi ki te vin mouri pou m te gen lavi a, se pou m aksepte l, se pou m kite peche, se pou m kite ipokrizi, se pou m kite fwote avèk payen tout jounen k ap ban m move konsèy, men se mwen menm ki pou rale l vin nan Sentespri a, vin jwenn Bondye. Poukisa w ap chèche machin, w ap chache viza, w ap chache kay, ou pa chèche premyèman le royaume des cieux, mezanmi? Se sa sèlman ki kapab fè yon moun. Poukisa w ap chèche relasyon nan men yon moun ki pa menm bezwen w? Poukisa w pa chèche Jezi pito ki te aksèpte, ki di w, vin jwenn mwen si w fatige, m ap ba w repo? Poukisa w pa fè sa pito? Sa fè m mal lè m gade m wè valè de moun k ap mouri san Jezi. Ou pa t janm espere, moun nan pa t janm panse si jou pa l la t ap gentan rive, si l pa t ap gentan genyen Jezi nan lavi l, men I'm sorry, lanmò pase li pran l. Èske w konnen moun sa li menm se nan lanfè l ale tè dwat? Si l pa t gen Jezi, si l pa t mache nan vrè direksyon an, èske w konnen se nan lanfè l prale tèt dwat? Lè w wè sa k ap pase devan je w, fòk ou ta di, mwen menm, ban m fè yon fason pou m sove. Wi, fò w fè yon fason pou w sove, paske chak jou w tande y ap preche di Jezi ap vini, ou poko janm wè l devan w, men, Genyen yon jou lap vini kanmenm mes amis mes frères. Ou menm kap tande mesaj sa, patajel avèk tout zanmiw, fèl konnen ke Jezi ap vini. Se pou aranje laviw, kite masonlòj la vin jwenn Jezi li ka sovew. Kite 3 4 madanm ou genyen an paske la bib di yon sèl gason yon sèl fi. Chache aranje lavi w. Kite 3 4 mennaj la paske 3 4 mennaj la pap kapab itil ou anyen. Chèche yon fiyanse pou lavi w pa fini mal, pou kapab fè vi w. Si w rete nan peche sèlman, lanfè a pap dous pou ou. Mwen menm avè w nou dwe chanje konpòteman. Mwen menm mwen m pa bon, men lefèt ke m ap repase nan lespri m, m ap di fòk mwen chanje a. Ou menm fò m di w chanje tou. Paske nou tout se yon sèl la nou ye. Si m sove m vle w sove tou. Nou dwe sove. Mèsi paske w te chwazi tande mesaj sa a. Ke Bondye va beni w, ke l va pwoteje w nan tout sa w ap fè. Rete avèk lapè Bondye. Fè volonte Bondye. Si w pa gen Jezi, ou p ap kapab fè pyès bagay, ou p ap kapab eritye wayòm syèl la paske lanfè a p ap dous. Bondye beni w. Pataje mesaj la. Pa bliye like, kite yon ti kòmantè pou mwen, di m sa w te renmen avèk sa w pa t renmen. Pa bliye toujou abòne pou w kapab toujou rete konekte avèk nou. Se te zanmi w Adelaine Toussaint. Bye bye.